Ou gentan gen 1 an avèk yon nèg. 1 an ou gen ansanm avè l la, dèske ou pa t ap travay, sa se Mami Blessing, si m manti w mèt mete m atè. Oh, oh, pale pitit gason. 98 pousan fi ayisyèn, depi w wè l ap travay, li gentan di w li endepandan. Klè. Klè, se vre. Li gon nèg avè l, nèg la te mèt fè tout bagay pou li. Pil ladan yo se sa vre. Mete yon jou travay, ou wè l gentan di w otomatikman, li bliye tout sa nèg la. Se sa k fè m di w moun, rekonesans pa mache avèk lanmou. Yo engra. Anpil ladan yo engra vrèman. Ou mèt di sa fò frè m. Se bon pawòl w ap pale la. Depi w wè fi a gentan ap travay, tou met nan tèt ou, si w wè l pa di w li selibatè, ou mèt tann li di w sa otomatik. Epi sa yo pa konprann mwen toujou di sa e frero. Pon w wè w te travèse ki te pèmèt ou rive kote w prale a la, pa janm kraze l, paske w pa konnen si w pa bezwen pou retounen sou li ankò. Lakay mwen, yo bay pwovèb la klè. Yo di w kote w pase, ou pa jete pikan ladan pou si an ka pi devan bouse. Egzakteman. Konprann? Men mwen menm, m di w gen anpil relasyon mwen k ap kraze nan rezo sosyo, se pa anyen ki kraze l. Nèg la te jwenn avèk fi a, li fè tout sa l fè pou li. Brèf, kan l rive isit, fi a gentan wè, Li pa sanble. Li ka travay 15 dola de lè, li gentan ka voye 100 dola ba fanmi l, li gentan ap ba fanmi l koze pye nèg la. E poutan, mwen menm, nèg ou kite a, ki pase mizè ansanm avè w la, ou vin pran m nan. M pa egare non mwen menm. Yon nèg ka soti Brezil, li soti Chili ansanm avè w, ou vini la avè l, ou kite l. Mwen menm lè m ap tande bagay sa yo la, se, non franchman lè m ap tande bagay sa yo, m pa konn ki pwoblèm kòmsi ki fè w fè sa, men mezanmi. Eskize m madam Blessing, se le de kote wi, se le de kote wi. Li pi fasil kay medam yo. Wi men non men.